Bon, e m salye w ou menm ki klike nan videyo sa, se avèk anpil plezi kote m pral montre w kote ou ka fè anpil kòb. E rete nan videyo sa avèk anpil atansyon, konprann sa m ap di an, epi pou kapab fè l, epi aprè sa w ap tounen nan videyo a pou vin ban m repons, pou di èske ou fè tout kòb ou ta sipoze fè, oubyen ki difikilte ou genyen pou retire kòb ou, oubyen kisa w manke konprann, ou konprann? E se lè w fin eseye, kounye a w ap tounen pou vin ekri pou di m èske ou fè nonb de kòb ou ta vle a, oubyen ou gen kèk difikilte. Ok? M deja swete w byenvni sou chanèl sa, tankou jan m toujou di l, m fè yon pakèt bagay, m montre moun kòman w ka pati, si w vle vwayaje, kòman w ka fè kòb sou entènèt, m montre anpil bagay sou chanèl mwen. Se sa k fè si ou menm ou poko abòne, li bon entan pou abòne, konsa ou ede nou, mwen menm tou m ap ede w. Ok? Kounye a la, ok. Men kisa w pral fè. Pa egzanp, w ap wè, nenpòt peyi w ap viv la, ou ka fè sa. Nenpòt peyi w ap viv lan, ou ka fè l, paske yo ba w plizyè opsyon kòman pou ou retire kòb la lè w fin ganye nonb de kòb ou vle a. Pa egzanp, ou wè la, m genyen 164 dola. Ok? Ou menm ou ka fè plis toujou. Paske se yon senp bagay li ye, se sèlman videyo ou pral gade, epi se kòmsi yo peye w paske ou chita ou gade videyo. E te kòmsi YouTube. YouTube, pa egzanp, YouTube, lè w mete yon videyo nan YouTube, w ap wè anons ki pase, enton yo peye YouTube pou anons sa yo pase, prèske menm bagay la sa. Ok? Kisa k pase? Kounye a m ap kite link aplikasyon sa, platafòma sa, m ap kite link li, m ap kite l nan kòmantè videyo, w ap wè l, w ap klike, epi tou w ap vin tonbe sou li. M ap kite l nan deskripsyon videyo a, ok? Enton, lè w ouvri l, lè w ouvri l, w ap swiv la yo. Ou wè kote m ap pase a? Ou wè kote k make Make Page, My Profile, Top Part, Support, tout sa yo, ok? M kwè w wè l. Pa egzanp, ou menm, mwen menm ki gentan enskri, enton ou wè l parèt konsa, avèk tout non m. Enton ou menm ki poko enskri, enton w ap wè l parèt, w ap voye je w anlè a, l ap di w pou kadastra oubyen pou anrejistre nan platafòm an. Ok? Enton, lè pou anrejistre, se w ap mete yon usuário, w ap mete yon email, epi w ap kreye yon password. Kisa k rele usuário a? Usuário a, pa egzanp, si m rele Jean, m ka mete Jean 54. Se sa k usuário. Se sa w ap mete. Pa egzanp, si w rele Emmanuel, w ap mete Emmanuel 10, ou chwazi yon nimewo. Apre sa, w ap met email ou. Apre sa, w ap kreye yon password. Pa egzanp, yon password, ou gen dwa di konsa, ok, m kreye password mwen an, Yvon 1990. Ok, apre sa, w ap mete password sa 2 fwa. Apre sa, w ap tounen, gon bagay ki rele login. Ban m tounen si m te ka montre w li. Ou pa wè? Gade pou mwen. Si m te ka montre w sa k login nan. Ap tounen m wè si m te ka, ok. La. Ou pa wè? Men, ou wè l make? Men ni. Ok? Kounye a la, e pou w kòmanse fè kòb menm, kounye a w ap fè login. Lè w fin fè tout sa m di w yo la, kounye a login nan kisa w ap fè? Se premye usuário a ou te mete a. Pa egzanp, ou te mete Emmanuel 54, ou pral mete l toujou, apre sa ou mete password ou te kreye a. Kounye a, lè ou fin mete l, kounye a la w ap vin tonbe, l ap vin tonbe konsa. Ok? W ap vin tonbe konsa, w ap wè ou gen 0, ou pa gen kòb. Kounye a la, ou wè la, ou pral peze sa. Ok? Show more. Oh, show more. Wè? E li ou pral peze. Ok? M pral peze l. M peze l. Ok? Kounye a la, lè w fin peze l, lè w fin peze show more, Kounya la, l ap ba w tout videyo yo pou al gade, w ap wè men. Pa egzanp, men, mon vidéo, yo di si w gad videyo sa, y ap ba w 6 dola. Wè, 6 dola 50. Epi w annik klike sou videyo a, epi w gade l. Annik klike sou li. Ok? W annik klike sou li. Epi, apre sa, l ap ba ou sa konsa, ki make Start Viewing. Ok? Kounye a w klike sou li. Pou w ka gade videyo a. Ok? Annik klike sou sa epi w gade videyo a. Dakò? Men, wè li? Li bay videyo a la epi w klike nan mitan. Epi w kontinye gade videyo a. Dakò? M ap kite link lan pou ou. W ap sèlman antre epi w al gade videyo a. Dakò? Ok? Se sèlman sa, m espere w ap konprann. Si w pa konprann tou, ekri l nan kòmantè. Enton mwen menm m ap fè w repons. Dakò? Atè, a la pwochèn.